Chak dimanch? M pa ale chak dimanch. Chak ki lè w ale? Chak on mwa petèt? Non. Sa depan. Ok. Sa vle di, Dafka pa kwè nan vodou? Wi. Ou kwè ni nan vodou, ni nan Bondye? Wi. Ok, selon ou menm kiyès oubyen m ka di kisa ki pi efikas pou ou selon eksperyans vi pa w? Bon, mwen menm, bon nou leve nan vodou, nou se vodouyizan, pi fò ayisyen ki la a se vodouyizan. Sa se kilti nou, menm si n ap rejte kilti lan, men se kilti nou li ye. M te leve m jwenn manman m nan Temwen Jewova. Papa m pa t konnen, paske papa m te toujou al travay, m pa t konn nan ki legliz papa m mache. Men, sa se pou otan m te wè tonton m konn gen lwa, m konn gen kouzin mwen ki konn gen lwa. E ou menm, èske w te gentan sèvi lwa? Non, m potko. Ou potko janm limen yon balèn? Non, m potko. Ou potko alepòk oubyen ou poko janm fè sa nan vi pa w? Non, m potko alepòk. E nan vi pa w, èske w. Si se pa vodouyizan, m t ap mouri deja, Westerlie, sa w ap di la. Di nou plis, swa plis eksplisit. Non, paske m mete pwoteksyon sou mwen, ou pa konn ki moun ki rayi w ak ki moun ki pa renmen w. Mwen menm m leve nan. Ou gen pwoteksyon sou w, lè w di sa kòmsi nan langaj ayisyen ou gen arè sou w. Non, pa arè, tankou lè m pral fè yon bagay, m toujou di lwa yo nou devan wi, mwen m dèyè. Ou gon bagay ke w fè. M pa fè anyen, m annik di lwa yo nou devan m dèyè, pitit tè a m ye. M legliz. Ou pa ka Pa gen moun ki pa legliz. Ou pa ka cho frèt. Non, li pa cho frèt. Dayè m katolik. E cho frèt, ou pa ka nan Bondye. Non, m katolik. Epi ou nan Mwen katolik, vodou. M pa kòmsi kominye, m pa, m gradye, m pa kominye, m pa pran, kòman yo rele bagay sa, sa moun yo konn ap pran. Sent Sèn? Wi. M just al legliz katolik. Non, mwen menm ban m eksplike w. E nan bon langaj ayisyen, si w se sa, ou se sa. Swa w sa oubyen w pa sa. Ou pa ka kwè nan vodou, ou itilize vodou, ou aplike vodou, epi w al legliz. Ki vodouyizan w kwè k al legliz? Gen, oh, vodouyizan pa al legliz? Al legliz, cheri. Cheri, ban m, laisse-moi t'expliquer. Vodouyizan, li genyen, kòman m te kapab di sa, bon vodouyizan, paske genyen ki fake, li genyen e seremoni pa l. Wi. Sa nou kapab rele l ti legliz pa yo. Men bon, nou ka di legliz pa yo. Men se pa kòmsi al chita devan yon pastè, ni yon pè, paske yo gon bagay ke yo kwè ladan l, ki se vodou, se lwa ke y ap sèvi. Se nan sa yo kwè a yo rete ladan l, men yon bon vodouyizan, byen si mwen konnen l, paske m se ayisyèn, m konnen yo. Ebyen, menm jan w se ayisyèn nan, se konsa tou m ayisyèn tou. Non, premyè ayisyèn ke m jwenn ki nan vodou, ki sèvi vodou, ki gen arè sou li, k ap di lwa yo devan, epi ki pral legliz. M pa di w m gen arè. Mwen di w, mwen menm, nenpòt sa m ap fè a, m di lwa yo nou devan m dèyè. Epi bon, apre sa w di Bondye, ou di lwa yo avan, apre sa w di Bondye, Bondye nan mitan? Non, m pa di Bondye nan mitan. Kote w met Bondye li menm? Bondye toujou devan tou. Oh oh, lwa yo pa ka devan Bondye devan? Ki se sa la? Yo ansanm a Bondye. Ok, sa vle di w mete lwa yo nan menm nivo a Bondye? Bon, chak nan nivo pa yo. Nan ki nivo w mete Bondye? Bondye pi wo oubyen lwa yo pi ba? Bon, m pa ka defini l ba ou. Paske se lafwa pa w ki pral fè, ki pral fè w konnen kisa ki, ou konprann? M pa konprann. Mwen menm se lafwa m ka di se lafwa m. Ou menm se lafwa pa w ki pral konnen. M dakò. Chak moun kwè nan sa ki bon pou yo. M pa vle rete vin fè yon sijè paske se fòk m gen lòt bagay pou n pale. Men m jis vle sitiye m. Paske si m ap poze w kesyon, ou reponn mwen, fòk mwen konprann repons ke w ban mwen an. Èske w wè sa m di w la? Si repons lan pa eksplisit, pa bliye nou gon kantite moun k ap gade nou. M pa ka kòmsi annik pase sou sijè a san ke m pa konprann sa w ap di an. Petèt ka gon nouvo bagay ke nou pa konnen. Petèt ka gon fason pou sèvi tou lè de an menm tan. Oubyen m pa vrèman konnen, ou k pou di nou. E nan ki nivo ou menm nan vi pa w ke ou mete Bondye? Èske Bondye aprè lwa yo oubyen avan lwa yo oubyen menm kote avèk lwa yo? Se, pou mwen se konsa w ta sipoze reponn. Swa l avan oubyen l aprè oubyen l menm kote. Pa gen lòt fason non. Ou pa ka pa konnen. Bon, m panse tout sa k sou tè a se Bondye k kreye yo. Ok, sa vle di, cela revient à dire que M vle konprann. Nou vle konprann. Hein? Nou vle konprann. Cela revient à dire que Ban m di w. Kòm se Bondye kreye tout sa k sou tè a. Si m di w tout sa ki sou tè a se Bondye kreye l, ou tou wè kiyès.